Legliz, gon moman l rive, fò w sispann gade moun pou danse devan Bondye. Ou wè si w ap gade vwazen kote w la, ou p ap janm adore Letènèl. Li twò zizi. Ou menm madanm, ouvri kò w. Paske kote Bondye sot avè w la, fò w bay Bondye glwa. Gen de kote Bondye sot avè w, ou pa ka fè menm jan ak madanm sa. Madanm sa w wè k pa vle adore a, poul li netwaye depi yè wi. Kodèn li te netwaye depi yè wi. Kounya, kounya kote w wè l chita la, l ap kalkile kisa sèvant la ap fè a pye poul la. Epi l ap tann sèvis la fini, epi pou l pran machin li, li kouri. L al kontwole vyann poul la. Men ou menm pa bliye, sèvis la prèske fini, ou pa konn sa ou pral fè. Gen de moun ou wè ki vin la, k pa vle chante, k pa vle adore. Ateskò l pral antre lòt semèn nan wi. Men ou menm pa bliye se sèl Bondye ou genyen. Si Bondye pa voye wè w ou fini. Leve men w di gloire à Dieu. Gade, mwen vin di w maten an, fè sèlman fè levanjil enterè w. Te m di w, ou ta di m frè Dibison se machin nan ki enterè m. Enben, machin nan ka pran dife avè w. Bandi ka kontre avè w, li boule l. Men an verite ak Bondye w la yo pa ka boule w. Enterè w rele levanjil de gras. Konbyen moun ka avèk mwen la? Mwen yon moun kote w la di levanjil ou rele levanjil. Enterè w rele levanjil de gras. Manyen tèt li di l sa non, di l enterè w rele levanjil de gras. Tande, si Etichis te genyen levanjil kòm enterè l, li pa t ap rive an reta. Te moutre w yon enterè. M t ansanm avèk yon dyak nan yon pikòp. Epi dyak la, gon zanmi k ap kondo machin l antre nan dèyè dyak la. Bow! Li kraze ti limyè dèyè a. Premye sa dyak la fè, li desann machin nan epi l pran yon kle wou. M dakò avè l. Li se dyak. Se kle wou pou l pran ede ak mache ansanm. Epi misye pase men li pran kle wou a. M pop m kenbe men dyak la. M di dyak la kote w pral ak kle wou a? Li di m non men nèg la frape machin mwen. M di men se pa kle wou ki regle sa. Se de moun imen k al chita ansanm ki pale k regle afè yo. M di ou menm avèk misye ou pi ou gen plis valè ke e machin nan. Nèg ki frape w la li gen plis valè ke machin nan. Dayè se nou k travay k achte machin nan. M di w pa ka al nan goumen ak dyak. Misye di non monchè yo frekan. Epi misye desann ak kle wou a. Fop misye desann ak kle wou a. Epi zanmi an desann avèk yon revolvè. Li klap klap li baskile revolvè a. Epi dyak la desann dyak. Èske w te bezwen tonbe nan sa a la? Bon, èske nèg la te bezwen tonbe nan zen sa a? Lòt la, m pa konn si yon polisye, m pa konn sa l ye. Misye mouri frèt. Misye kanpe l di, li di men kou la premye sa misye fè, misye rale kle wou li pou l al goumen, epi nèg la rale revòlvè l, misye desann men l. Bon, sa w benyen nan zen sa a la fè? Epi zanmi an di, m t ap ranje machin nan ba ou paske se mwen ki frape w. M t ap ranje l ba ou. Men piske ou deregle, ou desann ak kle wou, m p ap ba w anyen. Epi li swiv mwen. Ou mèt swiv mwen wi. Si misye swiv misye, mwen m desann. Epi misye ale fè wout li. M di, o, misye ale ou pa di l anyen. Li di, o, ou wè zam nèg la rale? Nèg la ale fè wout li. Legliz, nou p ap goumen pou anyen sou latè, sèlman levanjil. Kèlkwa sa yon moun te posede, li pa gen levanjil, li pa gen anyen. Dayè Kris di kisa yon moun ta genyen, menm lè w te gen lemonn antye, se pa levanjil ou pi pòv pase tout moun. Levanjil de gras ak levanjil de gras gen 3 kalòt m p ap pran. Paske lè w tande malfektè leve w, y al leve w nan simityè, ou gen 3 kalòt w ap pran pou desonnen w, pou fè w pa janm tounen kote w soti a ankò. Ou gen 3 kalòt pou w pran, men avèk levanjil, Kris te pran kalòt la pou mwen deja. Enterè m se levan! Gade, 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 yo ka touye w ak tout kanè bank la. Oh, sa e pa vre. Yo ka detwi w ak tout kanè bank la chaje kenbe nan men w. Men yo p ap ka touye w avèk levanjil de gras. Enterè m se levan. Madanm nan ka kite w wi. Ou fin marye ak madanm nan la, li ka kite w. M sonje te gon madanm prezidan ann Ayiti, kou prezidan pèdi pouvwa, madanm nan di se a prezidan l te marye. Enben, mwen m gon jèn gason k marye avèk yon jèn fi, yo nan apèn pral nan dezan la maryaj, yo gen pwoblèm, m al nan fwaye a, m al mande mesye a, madanm nan, men mezanmi nou fèk marye, sa nou gen nou pa ka viv? Tifi a di mwen m kite l, m kite l nèt. M di demwazèl la, o! Ou apèn gon ti pitit, ou kite nèg la, li di wi m kite l. Li di, m di men ou pa t renmen l? Li di non m pa t renmen l, se non l m te renmen. Gade poukisa yon jèn fi marye a yon nèg pou non l. Li marye avè m paske m rele Dubuisson. Pa gen moun avè m la, tande. Alò, pou yon jèn fi, maryaj wi, yon bagay sakre wi. Li marye avèk yon nèg paske l renmen non nèg la. Steve, m pa konn si m ka di l byen, Steve. Manman. Steve. Steve. M pa konn kouman yo di l byen. Bon, m konn pale anglè. Steve? Bon. Eben, ok, Pwawo. Li marye avè l paske li rele Pwawo. Men m ap di chak grenn moun ki la k ap tande m, gade, gade, kèlkeswa sa w te genyen, Ti kras filozofi a, mete l yon kote tande, pran levanjil pou enterè w. Ou wè ti kras filo a, ti reto filo a, depoze l yon kote tande. Depoze l yon kote, pran levanjil, kenbe levanjil nan men w. Aye, gon otè ki ekri yon bèl pasaj, li di m, li di m, li di m gade, zanmi m. Li di m, pa bay tèt mwen glwa, pa glorifye tèt mwen paske m rich. Li di, pa glorifye tèt mwen paske m filozòf. Pa glorifye tèt mwen paske m posede de twa goud. Men l di m si m vle glorifye tèt mwen, glorifye l paske m konn Bondye. Konbyen moun la ki konn Bondye? Leve men w konsa, leve men w konsa, di glwa a Dye. Li di si w gen pou glorifye tèt ou, glorifye l paske w konn Bon. Kèlkeswa sa w te wè w genyen, ou pa gen anyen si e pa levanjil de gras ou genyen. Fè levanjil. Ay, si misye te gen levanjil kòm enterè l, li pa t ap rive an reta konsa. O, premye rechose plen moun, ou pa jwenn plas. Dezyèm plen moun, ou pa jwenn plas. Twazyèm plen moun, ou pa jwenn plas. A, a monchè, levanjil pa enterè w, monchè. Kote w te ye? Kote w te ye? Avan w ap pale, kote w te ye? Men frè Dubuisson rive la an reta. M sot Pòtoprens. M sot Pòtoprens, m pa gen machin prive, m oblije ret nan kafou, m ap tann yon grenn machin, fò l fin chaje tout bagay. M ka rive la an reta. E malgre sa, m kite lakay mwen a sizè. E pa lè w wè m vin la non, m rive nan bouk la, m gentan vire bouk la wi. W ap di m la, mwen, m sot Pòtoprens, m fè efò m pou m rive, m konnen m pa gen machin prive, m pati yon lè. Sa se levanjil se enterè m. Si m pa anba tè la, se levanjil. Si m pa zonbi kay moun, se levanjil. Si m pa ap chaje machin, se levanjil. Si m pa al sekle kann pou vakabon, se levanjil. Si masolòl pa voye yon chen mòde m, mwen mouri, se levanjil. Enben, si se levanjil de gras, se li m pran kòm enterè m. Fè levanjil enterè w. Ou pap janm wont. Que le Seigneur vous bénisse. Mwen pa konn ma wè w a w m nan. Sèl bagay mwen konnen, l ap espere m laba. Blakawout pa kaba, limyè va domine. Lajwa va anvayi nanm mwen. Laglwa va anvayi nanm mwen. Laglwa va anvayi nanm mwen. Blakawout va kaba, limyè va domine. Laglwa va anvayi nanm mwen. Mwen pa konn nan konbyen tan ma wè w a m nan. Sèl bagay mwen konnen, l ap espere m laba. Blakawout va kaba, limyè va domine. Laglwa va anvayi nanm. Laglwa va anvayi nanm mwen. Leve men w, leve men w. Laglwa va anvayi nanm mwen. Blakawout va kaba, limyè va domine. Laglwa va. Mwen pa konnen ki chan Jewova chante, bagay mwen konnen. Lè mwen rive laba, kote zanj ap chante, m ava adore tankou yo. M ava adore. Leve men w non. M ava. Ah, m lakay ou nou pa ka ba limyè m adore. Laglwa va. Fè yon ti kanpe. Fè yon ti kanpe. Yè swa nan sonj mwen, mwen m ap pase yon ekip moun, epi gen yon bann bèl mango mi. Mango yo mi. Epi lè m rive yon kote, m jwenn yon bann mango ki toufe, m ap peze, yo gen yo poko mi. M ap peze, m ap peze. Epi mwen ekip moun ki avè m nan, m di al ranmase mango mi yo. Pandan frè Dibison ap pale la, m konprann. Gen moun ki prepare. Gen moun ki prepare la dèyè. Men gen moun ki poko prepare. M rive nan pil mango a, m ap peze. Tout sa m peze, tout sa k anba men m yo poko mi. Mwen pa konn nan konbyen tan m avè w wa m nan. Sèl bagay mwen konnen, l ap espere m laba. Blackout va kaba, limyè va domine. Laglwa va anvayi nanm mwen. Laglwa va. Laglwa va anvayi. Amen. Blackout va kaba, limyè va domine. Laglwa va. Leve men. Laglwa, laglwa, laglwa va. Laglwa, laglwa. Laglwa va anvayi nanm mwen. Blackout.